Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ariel bonjou. Bonjou. Mwen anfòm. E banm tou diw sa man m pa fè manje jodia non kòm lòt lo jou ou te jwenn manje jodia i pa fè manje. Pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? Lè w di pwoblèm nan ou te gen espwa manje jodi ankò? Wi. Ebyen dezole pa gen manje. M pa ka fè anyen pou ou menm si w grangou e pa mwen menm paske manman m pa fè manje. Tankou la, kòm ou te di m 7 fevriye ou prale. Lè 7 fevriye fin rive, peyi a pral. Kòmanse rale yon souf. Wi, pral kòmanse rale yon souf. Pral kòmanse rale yon souf ak kisa? Ak zak malonèt ki te konn fèt. An, ak zak malonèt ki te konn fèt yo, enben ou konn fè yo. Antouka m pap antre nan sa, se jan w pale a. Talè m ap vini tande. Ban m al fon ti pale avèk Moyiz. Moyiz, tankou la, èske w panse Ariel prale tout bon? M ba w garanti, Ariel pa ka rete. An ok, Ariel pa ka rete? Ebyen pa gen pwoblèm. Oh! An Ariel ou ba nèg la kou ankò? Oh, e pa Moyiz ap bay kou tou? Mesye non! Moyiz men Ariel poze, pa bay kou. Ou wè m ap antre nan mitan la depi nou fè yon kou m pran m ap remèt moun nan li. Kèlkeswa moun ki pase al pase. Kisa w di Moyiz? Kèlkeswa moun ki pase al pase enben bat pou m pran non. Bat pou m pran yon kou. E m wè nou pa vle byen. Ok. Humm map vini tande frèm mesye poze nou m pral fon ti pale avè Ariel Ariel kòm 7 fevriye ou di ou prale ou pap ka pran kòb peyi a ankò kounye a pandan ou sou pandan ou sou pouvwa la kisa wap fè? Map pwofite. An wap pwofite kòkin wap bat pou pa fin pran tout ti kòb la Bon Ariel kiyès ou ye menm? Ayisyen. Ayisyen? M pa kwè w Ayisyen monchè. Ayisyen ou ye? Antouka kòm talè ou te di w panse w t ap jwenn manje, kounya depi m konnen m ap vin ba nou leson, m ap tou fè manman m fè manje paske m pa vle grangou touye w sou kont mwen. Mèsi. An, ou pa bezwen di mèsi monchè paske si w mouri la li p ap bon pou mwen. Li pa bon pou mwen yo pral banm pote chay, sa fè ma fè manmanm fè manje depi m konnen w pral vin la. Moise! Bon! Pou yon nèg granmoun pou visye konsa? Sa sa vle di? Menm mwen tou se sa m ta vle di tou. M ta mande sa sa vle di yon granmoun pa ka visye nan eta sa. Banm rele direktè a m fè mete y deyò. Non. Oh! Se pa w di m non. Ebyen ou konn ay manje kay Ariel. Pa antre nan sa. Oh! Mwen menm ou fè wont sa? Se sa k fè talè a lè li t ap bo kou a, si m konn sa m te kite li bat ou. Ebyen w a fè m pa rele direktè a. Didi! Met chapo andeyò. Mesye!